Kiyès ou ye show. Pou yon lòt fwa ankò, jodi a nan Kiyès ou ye show, nou avèk yon grand atis, mwen menm mwen konnen l sou non Widlove. Èske ou ka di gran piblik la vrè non pa w nan Kiyès ou ye show? Bonsoir, non pa m se Saint Louis Wideline. Ki kote ou soti? Mwen soti Gantye. A ki laj ou kite Ayiti? A 19 ans. Ki klas ou fè? Mwen fè NS 2, mwen rive la, mwen poko fini etid mwen. Ki laj ou? 21 ans. Marye ou selibatè? M pa ka di w. Ou gen timoun? Non m poko. Ki koulè prefere w? Woz. Ki manje prefere w? Diri a lalo. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l? Lanbi. Ok. Konbyen fwa yon moun di ou nan madivin? Plizyè fwa. Men sa pa etone m. Gason oubyen fi? Tou lè 2. Reponn mwen kesyon sa. Sextoy oubyen dwèt? Dwèt. Ki dènye fwa ou fè lanmou? Humm, m pa ka reponn a kesyon sa. Ok. Kijan e konbyen tan sa te dire? M pa raple m tou. Ki jan de gason ou renmen? Humm, gason ki wo. Konbyen tan ou ka fè ap fè sèks? Sa pral depan de moun ki sou vant mwen an, kijan l karese m. Ki konsèy ou genyen pou yon jenès parèy ou? Pou yo al chèche travay, sispann mande dyaspora. Si w ta gen yon konsèy pou mondèz yo, kisa l t ap ye? Mete tèt yo ansanm pou yo ka travay pou yo rive kote yo vle rive a. Ou kouche avèk mennaj yon bon zanmi w deja? Wi. Ok. Ou deklare yon gason deja? Kòman si m deklare yon gason deja? M pa konprann kesyon an. Èske ou rive sou yon gason ou di l ou renmen l? Wi. Ok. Ou ale kay bòkò deja? Non, m poko ale. Ki dènye fwa manman w kale w? Humm, sa bagay lontan. Chwazi youn nan atis sa yo pou jwe yon sinema. MK, Jeff 3 Wa. MK. A ki laj ou konte fè premye pitit ou? Humm, m poko fin reyalize sa m bezwen yo, m poko ka di w a ki laj mwen anvi fè timoun nan. Ou fè lanmou nan anraje deja? Wi. Èske ou gen yon pwojè w ap travay sou li aktyèl? Non, m pa genyen oken pwojè. Ou patisipe nan krèy deja? Non. Ki bwason prefere w? M pa gen bwason prefere. Sa k vini m bwè. Èske lè ou parèt nan yon bak fritay, èske ou ka di m kisa w renmen, marinad ou akra? Akra. Ok. Zonyon ou ti bèf? Tou lè 2. Ok, n ap avanse pou pi devan. Kon ki dènye fwa ou batay? Batay, humm, e pa yon bagay m konn fè. Batay kòman, goumen avèk moun non. Ou joure manman w deja? Sa pral depan nan diskisyon nou ye a. Lave veso oubyen fè lanmou? Fè lanmou. Ok, n ap avanse pou pi devan. Si w ta gen yon konsèy ou ta pote pou jèn Gantye yo, kisa l t ap ye? Sispann fè manifestasyon, al chache travay pou yo fè, sispann rete sou dyaspora k ap voye kòb, kòb dyaspora ap voye ba nou an, chèche yon travay pou nou fè avè l, vann, fè komès. Èske ou fè lanmou deja nan telefòn? Non. Ok. N ap avanse pou pi devan. Konbyen, ki dènye fwa ou pale avè manman w nan telefòn e kisa l te di w? Se te yè dimanch lan. M pa raple m ki dènye mo l te di m paske mwen te vrèman okipe. Chwazi yonn nan bagay sa yo. Ou gen pou ale al viv Lafrans, Etazini, Ayiti. Chwazi youn. Etazini oswa Lafrans oswa Ayiti? M pa konprann kesyon an. Chwazi yonn nan peyi sa yo pou al viv. Etazini, Lafrans, Ayiti. Lafrans. Poukisa? Paske la fanmi m ye, manman m avèk papa m e la y ap viv. Ok. Konbyen gason ou gen nan vi w? Oh! M pa ka kontwole. Avan mennaj ou, èske w te gen lòt nèg sou li? Avan mennaj mwen, èske m te gen lòt nèg sou li? Yeah. Wi. Li te okouran? Wi. Èske w gen entansyon antre nan politik? Non. Yo fè kadejak sou ou deja? Non. Ok. Èske w ka bay non mennaj ou? Non, m pa ka bay non mennaj mwen, ou pa konn si m p ap viv avèk mari m. Ki pi gwo fobi w? Kòman? Ki pi gwo fobi? M pa ka reponn kesyon sa. Èske w ka di gran piblik la ki pi gwo defo w genyen? M meprizant anpil. Ou bat mennaj ou deja? Non. Ki kote non sa soti Wideline? M pa ka di w paske se manman m ki ban m non an. M pa ka. Bat chat oubyen pran kabann? Bat chat. Poukisa w chwazi bat chat? Paske e pòz prefere m. Konbyen tan ou ka fè pou w ap fè bat chat? Sa pral depan avèk moun mwen ye a. Reponn mwen kesyon sa ankò. Ou fè madivin deja? Non, m pa fè madivin. Si w ta chwazi pou fè madivin epi pran yon fo bwa, kisa w t ap pran? M t ap pito pran madivin nan. Poukisa? Paske m renmen fanm ki anfòm, m renmen fanm ki djanm, gen bèl fòm. Ok, sa vle di kisa? Si w ta gen pou marye, si pa gen gason nan mond lan, w ap marye a yon fanm? Wi. Depi kilè ou tande mizik? Humm. M pa raple m. Ki mizik prefere w? M tande tout mizik, m pa gen mizik prefere m, depi mizik la nan sans mwen. Ale larivyè oubyen Ti Joe? Ale larivyè a. Chwazi yonn nan nèg sa yo pou marye. Alan Cavé, Reginald Cangé. Alan Cavé. Poukisa w chwazi Alan Cavé? Paske m renmen tande mizik li yo, mizik yo nan sans mwen. Ok, si w ta gen pou sòti yon mizik, w ap chwazi yonn nan atis sa yo pou w ta fè mizik la ansanm avèk li. Chadec, Gregory, epi Rocky the Rock. Pou byen di w, m pa konn chante. Sa vle di m pa t ap ka chwazi youn nan yo pou mwen fè mizik ansanm avèk yo. Ok. Èske ou prè pou majistra Gantye? Non. Si w ta gen yon bagay ou ta fè pou moun Gantye, kisa l t ap ye? Lopital. Ki pi gwo bagay ou tande sou do w? Pi gwo bagay m tande sou do m. Ke m avèk yon moun ke m pa menm ansanm avè l. Ok. Bay yon konsèy ansanm avèk tout nèg k ap fè politik an Ayiti. Kisa w ap pote pou yo? M pa konn anyen nan politik, m pa ka di w ke ki konsèy m ka pote pou moun ki nan politik yo. Jovenel Moïse oubyen Boniface? Boniface. Ok. Bon, se la n ap mete yon tèm ansanm avèk atis la. Anvan nou kite atis la, pote yon konsèy pou gran piblik la. Kwè nan tèt yo, travay di pou yo reyalize sa yo bezwen reyalize a, sispann kwè nan sa moun ap di, mache sou lòd, pa kwè nan pawòl moun ap di sou ou, depi ou kwè nan tèt ou, reyalize sa w bezwen an. Mwen konn dènye kesyon an, m dakò ke kesyon m ap poze wi. Ou bay tèt ou dwèt deja? Si m bay tèt mwen dwèt deja, sa pral depann nan ki pozisyon m ye, ki anvi m genyen, si moun nan pa la. Ok. Èske ou prè pou kolabore ansanm avèk Monde des Héros? Wi. Ba yo konsèy ansanm avèk komite a. Bon konsèy pou komite Monde des Héros. Pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo fè sa y ap fè a. Èske ou ka site non 3 bon zanmi ou genyen? Humm 3 bon zanmi m yo, m salye nou sou plato show a. Men m pap ka bay non yo. Paske m pa vin afiche kèlkeswa moun la. Ok. Se la nou met fen ansanm avèk atis la, ki se Widline. Widline kisa ankò? Widline Saint Louis. Ok. Se la nou met yon tèm nan emisyon an, nan show a. Yon lòt fwa ankò. Mèsi. Kiyès ou ye show?